Mesdames et messieurs, bonjou, bonjou pastè Guilbault, bonjou madanm pastè Guilbault, tout pastè, tout dam misyonè ki ap tande nou la jodi an, m di nou gwo bonjou, tout zanmi m, frè, prèt ki ap tande n la, bonjou, e konsa tou nou pap bliye di tout manbo, tout ougan, bonjou. Jodi an se premye dimanch. Bonjou, yo di ougan ayibobo. Ah, mèsi. Ayibobo. Patricienne depuis la France. Jodi an se premye dimanch, nou konnen chak premye dimanch se kesyon edikasyon ki trete. Nan kesyon edikasyon an, nou pa wè enstriksyon, nou wè edikasyon nan sans laj. Nou touche sa ki gen rapò ansanm avèk sitwayènte anpil. Donk, jodi an, nou pral pale, jan m te pwomèt li fwa dènyè lan, ke nou te gentan envite moun legliz pwotestan plizyè fwa ki pase la, ke nou te pwomèt ke rapidman nou pral monte ansanm avèk yon moun ki nan sektè vodou an, se avèk gran plezi. E jan nou te wè l talè an, nou te kòmanse fè yon ti kout pye, dayè nou te ouvri emisyon an ansanm avèk on manbo e on prèt vodou, bon, on manbo e on ougan ki o Benen, mèsi, on ougan ki o Benen, ki yo menm yo te, ki te ouvri pou nou, paske maten an, yo te fè on ti priye pou Ayiti, pandan yo t ap lanse priye yo, epi yo te fè on ti ale pli lwen pou yo te ale touche rès zòn yo. Nou te fè on ti pale ansanm avèk yo pou nou te wè kijan sa ye bò lakay pa yo. Donk, pou se fè Samy, nou pral retounen Benen ankò. Talè an nou te wè manbo avèk ougan, kounye a nou pral wè yon lòt moun nan sosyete an ki plis yon pwofesè li menm ki te fè on ti pale ansanm avèk nou pou te esplike nou kijan tandans lan ye lakay li Benen. Alors, bonjour à tous les auditeurs. Et je me présente, je suis Dangonou Thierry. Je suis professeur des études au Bénin et je suis natif de Ouidah et je vis dans la capitale du Bénin, à Porto-Novo. Ouidah et Porto-Novo, c'est deux villes qui sont des capitales du vaudou au Bénin ici. Et il faut dire que depuis l'avènement de notre indépendance, le vaudou se porte plus que jamais très bien. Et le président Soglo lui a donné une journée nationale et ce jour-là est férié. Et tous les vaudouisants, tous les sympathisants, tous les vaudounons se retrouvent pour faire la fête du vaudou. Et que ce soit à Ouidah, à Porto-Novo, à Abomey, et même dans le nord Bénin, où il y a aussi le vaudou. Il faut dire que le nord Bénin est à 80% environ musulmans. Mais nous avons aussi cette religion endogène-là, le vaudou, que certaines ethnies du nord et pratiquent. Donc le vaudou se porte bien et je pense que ça ne va pas s'arrêter aujourd'hui. Et il se porte aussi bien peut-être à Haïti aussi et dans les Antilles. Alors, et nous ne pouvons pas parler du vaudou sans parler de quelques menaces que nous avons aujourd'hui. Donc, comme je le disais, le vaudou est menacé par quelques religions importées, surtout les protestants et évangélistes. Mais le plus grand ou la plus grande des menaces aujourd'hui, c'est l'argent. Et notre gouvernement, le gouvernement Talon, a quand même menacé et a quand même mené des actions, pardon, des actions fortes pour essayer de résorber ce phénomène. C'est-à-dire, c'est l'utilisation du vaudou à des buts autres que l'objectif du vaudou. En réalité, le vaudou protège l'homme. Mais lorsque l'argent est entré dedans, certains ont commencé par faire des crimes rituels, donner au vaudou ce que le vaudou ne mange pas pour pouvoir avoir de l'argent. Et ce phénomène a eu pour de 2012 à 2016. Et le président Talon a mis fin à ça. Donc, en dehors de cette menace, je crois que tous les vaudous du Bénin, que ce soit Sakpata, Vodoun, Aïdo, Wedo, etc., ils se portent très bien. Ils se portent très très bien chez nous. Et comme vous le savez, au Bénin ici, tous les présidents doivent prêter serment à la fois en évoquant le nom de Dieu et aussi en évoquant les mânes de nos ancêtres. C'est indispensable. Et lorsque vous pouvez être chrétien, catholique, musulman, vous devez évoquer ça là, obligatoirement. Et si vous ne le faites pas, vous allez reprendre vos serments. Et vous vous rappelez, un président en 2006 ne l'a pas fait, et il a été obligé de reprendre encore le serment en disant clairement les mânes de nos ancêtres. Wi, nou sot tande l la, e m pran ti tan pou m te tande pwofesè lan ki t ap eksplike kòman sa ye o Benen. O pwen ke li rive, li di n konsa ke si yon prezidan ap prete sèman, ou bliye envoke non zansèt yo dan le vodou, w ap repran sèman an. Jodi an, nou kontan, nou la pou nou al fè yon ti pale. Jodi an, nou pa pral chita twòp sou kisa ki vodou an, men nou fè apèl ansanm avèk yon potorik gason ki fè anpil deba, ki pale anpil de manyè konstriktiv sou sa ki gen rapò ansanm avèk vodou. Men objektif emisyon sa, nou konnen ke se kijan nou kapab rive devlope nou, pou nou devlope, nou konnen ke edikasyon an li fòmèlman, fòmèlman, fòmèlman enposib pou l pa touche. Jodi a nou ansanm avèk mesye Bilolo Kongo. Non, pa gen mesye devan non an, non. Non, bon, m pa konnen, m tèlman damou non sa. Nou ansanm avèk Bilolo Kongo ki pral fè yon ti pale ansanm avèk nou. Jodi a, prensipal sijè an se wè nou pral wè ki apò, ki responsablite moun ki nan vodou yo genyen anndan sosyete a pou kapab pèmèt nou konstwi quelque chose de positif. Nou konnen trè byen kijan sa fè lontan depi w se vodouyizan yo te mete w an aryè kou. Sa vle di ke w gon pakèt bagay ke w pa vrèman gen lavwa o chapit e domaj ke yo te sitèlman di nou sa, li te vin rantre nan nou menm, donk edikasyon nou te fèt konsa, depi nou wè yon vodouyizan nou gade l mal e yon moun ki vodouyizan tou malgre li kapab santi li alèz ant frè avèk sè l yo ki dan le vodou, men depi l wè yon lòt gwoup moun, li santi li diminye, li santi li minimize. Sa pral fè ke andedan sosyete an, lè pou yo ta pran responsablite nou, responsablite yo padon, se yon responsablite ki yon ti jan kanbral. Mitije. Egzakteman, ki fè ke Jodi an, se trè enpòtan pou nou mete tout bagay sou tab pou nou pale. Nou rele pwofesè lekòl vin la, direktris lekòl, pastè, tout moun ki gen responsablite. Pou mwen menm, paske mwen menm se la m branche ke m konnen se edikasyon ki pral pèmèt nou avanse, se sa m pral fè w panse anpil la, ou pral oblije poze aksyon swivan sa w ap imajine, donk pou nou kapab konstwi yon sosyete nouvo. Bilolo Kongo, bonjou, jodi a, emisyon an Ayiti tou nèf kontan resevwa w. M ap di bonsole a tout moun k ap tande nou, sa se yon plezi pou m patisipe avè w epi pou nou mete les points sur les i, les barres sur les t. E premyèman, m ap di ke le choix d'être chrétien, protestant ou catholique, c'est avant tout le choix de l'ignorance. Parce qu'on ne peut pas être libre dans la culture qui vous avait été imposée par les chaînes, par les fers et par l'esclavage. Nòmalman, lè w pran liv Frères de l'instruction chrétienne, ke mwen mwen rele Frères de l'instruction coloniale, ke m rele tou façonneurs d'ignorants et de colonisés, paske nou chita n ap pède pale de edikasyon, de edikasyon, men kòman w pral fè lib nan edikasyon yon moun ki enpoze w pa lafòs? Nou alèz pou n pale de Voltaire, de Diderot, men nou pa janm alèz, voilà, nou pa janm alèz pou n pale de sa nou ye antanke pèp. Paske avèk les livres de ceux qui nous ont colonisés par la force et par la pensée, nou antre danble nan des nègres importés d'Afrique, des esclaves. Bon, pou mwen, nou jis pa fè yon pa, nou toujou rete menm kote an. Donk, mentnan, on n'est pas une nation, on est une plantation. Dans la mesure où sa ki sekèl de lesklavaj la, li rete dur comme fer. Se legliz. Et vous avez été convertis par le fouet. Paske d'après le code noir, tout nègre nouvellement débarqué dans cette colonie devrait être converti dans la religion catholique apostolique romaine. Vos noms ont été changés. Désormais, vous portez le nom du colon dans votre chair. Paske yo tanpe non mèt la sou ou. E se pa inyorans ankò nou fè Kwabosal tounen yon mache piblik, kote n ap vann manje, n ap touye bèt, nou fè tout bagay. Alòske nan yon peyi ki ta gen moun ki sibi sistèm esklavajis la, Kwabosal ta sanse yon lieu de mémoire pour les générations futures. E mwen menm, m pa gen oken pwoblèm avèk yon kretyen. Pou mwen menm, orijin mo kretyen se kreten. Comme le mot l'indique, c'est un crétin. Donk, mwen menm, tu t'imagines pou yon moun di w ke l ap envite w nan yon kwazad evanjelik. Alòske le mot croisade, tel qu'il a été conçu par le pape Urbain IV, se te al konvèti par la force les gens qui ne croyaient pas en Dieu. Donk, kòman kounye a la, an plen venteyinyèm syèk, yon kretyen pwotestan ap envite yon moun nan yon kwazad? Donk, moi, je suis un produit des fers de l'institution coloniale. M pase tout lekòl yo. Men ki fyète? Lòske m pa konnen kote m soti, lorsque nous sommes issus de la plus grande civilisation au monde, notre civilisation, li genyen 200 000 ans. Notre race, la race noire, a tout apporté à l'humanité. Nou yo pa fè nou etidye sa n ye. Yo inikman di nou depi nan Ginen nèg trayi nèg epi n ap trene l kankou yon boulèt. Alòske lè nèg de Ginen kòmanse debake isit la an 1503. Et si tu prends le mot esclave dans aucune langue parlée dans l'empire de Kemet, sa w pral rele Afrik la, pa gen mo esklav. Paske le mot esclave est d'origine européenne, slavicus. Un slave, c'était les esclaves des Romains, vendus par des blancs à des blancs. Men, le nèg alyene kolonize pa janm pran swen pou l atable sou la traite de l'homme blanc par l'homme blanc. Men l ap di w ke depi nan Ginen nèg rayi nèg. Alòske la Rome antique date de 2000 ans, Spartacus qui a fait la plus grande révolution servile contre les Romains n'était pas un blanc, n'était pas un nègre, c'était un blanc. Mais le blanc ne te dira jamais que depuis la Rome, les blancs vendaient les blancs. Il y a eu aussi la traite arabo-musulmane, kote Arab te konn ap achte blanch nan men blan. Mais le nègre ne te dira pas ça. Si w pran la sainte fable des imbéciles heureux que j'appelle la Bible, Joseph a été vendu par ses frères. Men yo pa pale w de sa. Judas le fictif a vendu Jésus le fictif. Judas n'était pas un nègre, c'est un juif. Men yo aprann nou trene yon boulè. C'est la base de notre ignorance. E gade byen sistèm ke n ap pale de éducateur, de ceci, de cela, mwen menm mwen rele l la pyramide renversée. Kote ke lekòl kongreganis yo gen 6 sizyèm, 5 senkyèm, 4 katriyèm, epi yo fini non filo. E se grenn filo sa a ke chak lekòl kongreganis kreye ki pral fòme ti elit sa a k ap domine nou la jodi a. Ke l siryen, ke l desandan arab, ke l alman, ke l fransè, nou tout pase dans le creuset de cette pyramide renversée. E jounen jodi a, gad eta peyi nou. Edikasyon kisa? Nous avons jamais été éduqués, nous avons été dressés les uns contre les autres. Drese a rayi sa nou ye a. Drese nou kont koulè po nou. Allègrement aujourd'hui, le femme pour se sentir bien, fò l douko. Pou l santi l nòmal, fò l sanble a yon blanch, fò l gon cheve pèmanante. E pou l santi l nòmal, wè, pou l santi l nòmal, fò l pote non yon blan. E pou l santi l nòmal, li p ap pale w de Oswald Durand, li p ap pale w de ekriven nwa, men l ap santi l byen pou l pale w de Voltaire. E sèl sitasyon l pral di w de Voltaire, ke Voltaire o dènye moman te asepte Bondye, men li p ap janm di w ke Voltaire te di ke Li pa ka konprann qu'un Dieu si bon aurait pu mettre une âme dans un corps tout noir. Sitou yon bon âme nan kò nwa sa. Sa vle di ke mwen menm, mwen kanpe an kwa kont lekòl sa a jounen jodi a k ap pale d'éducation. Non, nous ne sommes pas éduqués. Nou drese youn kont lòt. E gade byen pou wè, m gen dwa pran, m toujou pran egzanp nan tout kote m fè entèvyou. Nou konfòtab, nou alèz pou n al nan fèt, pou n bwè ansanm, pou n manje ansanm. Men nou pa janm konfòtab pou n fè biznis ansanm. Et c'est la base de notre déchéance. Paske yo ba nou yon sèl vèsè, Malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Et en même temps, on vous dit d'aimer les uns les autres. Men nou pa mete an egzèg aimez-vous les uns les autres la. Paske l'homme blanc doit aimer l'homme blanc, mais l'homme noir doit être à couteau tiré avec l'homme noir. Donk, nou gen yon seri de bon pwovèb ki te ka pèmèt nou avanse. Nou gen yon seri de prensip vodou ki etabli. Donk, ini, se pa le fait de dire ke nan Ginen nèg trayi nèg. Paske, moi je le dis assez souvent, on ne parle jamais de la bulle papale de Tommaso Pantechouli ki te òganize latè negriyè. On ne parle jamais de la responsabilité de l'église catholique et l'église protestante dans latè negriyè. Donk, il y a eu aucun roi africain ki te voye des lettres bay les rois européens pou l te di ke j'ai des hommes à vendre pour venir travailler chez vous. Non. Et on ne fait jamais mention des rois et des reines qui ont combattu les Anglais, les Espagnols, les négriers. E lè moun nan ap di m ke depi nan Ginen nèg trayi nèg, yon sèl mo m renmen toujou di l, al chache sa vle di le mot razzia. Donk, les Européens pratiquaient les razzias. Les razzias c'était quoi? Se te vini à la ferveur de la nuit epi sezi moun lakay yo pou mete yo an esklavaj. Donk, jounen jodi a, fò nou reapwopriye istwa nou. C'est à nous d'écrire nos mythes, nos histoires. E pa bliye, nous avons commis l'impair de confier l'éducation de nos enfants à nos anciens bourreaux. À nos ennemis. À nos ennemis. Donk, jounen jodi a, le Concordat siyen avèk Wòm an 1862, se pwodui sa li ba nou. Des crétins en costume du dimanche ki pa konprann kisa ki vle di vodou, kisa ki vle di le vivre ensemble. Paske m pral ba w yon egzanp banal. Si yon jèn fi nan pwotestan ansent, kisa yo fè l? Marye. Marye youn e mete deyò de. Wi, se sa, si w pa marye, y ap mete w deyò. E dezyèmman, lòske w ansent nan legliz la, yo pa fè maryaj la anndan legliz la. Y al fè maryaj la pou ou nan yon jaden, nan yon lakou kay yon moun. Et la question que je me pose, la base de la foi chrétienne, se kisa? Se yon Dye ki gwòs on fanm ki pa t pou li. Une femme déjà mariée. Exactement. E mwen menm mwen toujou di sa. Donk, mwen gen anpil jèn ki toujou ap rele m, pale avè m pou di m yo advantis, moun lakay yo Temwen Jewova, yo pa ka viv. Wi, anvan w vini nan studio a, m kwè nou te fè yon ti pale de sa, paske se sa l ye, kèlkeswa si w nan sa, mwen menm mwen nan sa, nou p ap ka viv. E menm gen yon jenòm ki t ap rakonte m, paske swivan nan konferans m toujou fè, m toujou mache ansanm avèk sa yo, montre ke fòk nou mete nou ansanm pou nou avanse. Jenòm nan ap di m ke li t ap grandi menm kote ansanm avèk matant li. Vwala ke li te vin detache, swa li t al ka fanmi manman l, epi l ale nan lòt legliz. Matant li te kòmanse okipe l tou nye l paske li te oze ale nan yon lòt legliz ki pa egzakteman legliz pastè li menm li te konn mache a. Donk pou montre w ke kijan pafwa sa yo bay pwoblèm. Jodi an misyon nou isit sitou avèk emisyon Ayiti tou nèf se objektif lan sa nou wè ki sa k fè deriv nou, sa fè lontan nou ap konstate l, sa fè kèk tan tou anpil nan nou, tankou yon moun tankou Bilolo Kongo ke nou chita, nou reflechi pou nou wè kot maleng nan ye egzakteman e ki evantyèl medikaman nou ka pote pou nou kapab geri maleng sa. Jodi an, li vrèman enpòtan nan sosyete an pou nou kòmanse fè aksyon. Donk, fè aksyon, sa ka rive gen de seri de moun ki gen lòt mwayen aksyon. Mwen menm pèsonèlman, m kapab di se pawòl m genyen. Wi, se mikwo. Se mikwo, se plim mwen, se plim mwen, se sa yo mwen genyen pou nou, pou m pale. Jodi an, sosyete ayisyen an, ke li vrèman nan yon deriv. Bon, mèsi ankò. Le Bénin, ou Franti, eskize m. Bonjour aux amis du Bénin, merci, merci. Je viens de passer quelques morceaux de vos paroles, de vos prières, et ça fait grand plaisir. Ici en Haïti, on a vraiment besoin de vos prières parce que là, nos ancêtres sont venus de là-bas et nous, en Haïti, la plupart d'entre nous veulent retourner, mais moi, personnellement, je veux rester en Haïti. En Haïti, c'est mon pays. Là, je veux vivre et je veux chercher d'autres Haïtiens qui peuvent travailler d'arrache-pied avec moi pour construire une Haïti vraiment, vraiment waouh de vivre. Donk, Bilolo Kongo, jodi a, kisa nou kapab di pa rapò avèk sa ki ap derive dans le vodou, kote ke nou pa kapab twò mete tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay. E nou konnen ke gen anpil moun ki di l, gen de seri de etranje ki sòti ayè, ki rantre ann Ayiti, ki di nou gon fòs lakay nou. Fòs sa, poutèt kisa nou pa itilize l, poutèt kisa nou kite l aladeriv. Sèt, mwen menm, avèk fòmasyon m an sikoloji, m konnen, e se sa k fè m te fè entwodiksyon an talè an, ke nou aksepte yon bagay ke ki pa bon, nou fè l vin pa nou, nou fè l vin chè ansanm avèk nou, otomatikman nou remèt sa k pa bon an. Jodi an, ou menm antanke prèt vodou. M pa prèt vodou. Ah, ougan, désolé. M son ougan. Le vaudou a ses vocables. Donc, il est anormal d'utiliser les vocables du colonisateur. Désolé, m retire l. Ok. M retire l. M son ougan. Donk, ayibobo ougan. Ayibobo. Donk, jodi an antanke yon ougan, ou menm nan peristil ou, se sa? Nan on fò. Paske le mot péristyle, ça veut dire une maison entourée de colonnes. C'était là où le maître blanc s'asseyait pou l te bwè kleren. Ah bon, wè la ankò. Donc, dans le vaudou, il y a pas de péristyle. Le mot qui correspond, c'est un mot fongbe ki rele onfò. Onfò a vle di la maison des esprits. E li vin, mo ougan an vin derive de mo onfò a, ki vle di sèvitè espri. Donk, gon lòt mo ke nou konn ap dekriye, kankou bòkò, lè nou di bòkò, se moun k ap fè mal. Alòske le mo bokono soti nan lang kikongo ke yo pale o Kongo, ki vle di détenteur de la connaissance sacrée. Donk, tout mo n ap itilize gen rapò avèk kote nou soti. E sa fè mwen menm, mwen pa di ke m pale kreyòl, mwen di ke m pale ayisyen. Paske le créole s on ras bèf an Frans. Lè nou debake nan koloni an, blan an pa t ka konprann sa n ap di a. Li di nou pale kankou bèf kreyòl. Bon, mwen menm, mwen di ke mwen pale ayisyen, m pa di m pale kreyòl. Paske pa inyorans, nou konfòtab pou nou itilize les mots qui nous ont déshumanisés. E pa inyorans, nou pa chache konnen. Paske nou fyè, antan ke nwa, d'être le produit de la colonisation. M ap retounen rapidman sou 3 bagay ou di la, paske se trè enpòtan. Wi, ou pale de kòman vodou an. Non, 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 wè, m te poze kesyon an vre, men m konnen ke kit pou mwen menm, kit pou anpil moun ki te panse bagay la menm jan, fòk nou pote yon ti eklèsisman. Paske mwen, m te panse peristil la, se gwo tonèl ki genyen, kote moun yo vin danse, tanbou ap bat. Paske, lors de la, paske, ann ale byen, si tu prends un dictionnaire, tu ouvres le mot, le terme péristyle, c'est un terme architectural, qui veut dire maison entourée de colonnes. Parce que la grande case des Blancs, se konsa l te fèt. Une maison de style colonial, une grande maison, epi gen kolòn, gen poto. Donk, le mot granmèt nan vodou pral soti de mèt blan an. Paske y avait les maîtres des esclaves, les commandeurs, ke w pa t gen, ou pa t gen dwa gade nan je. Epi avait le grand maître qui était le blanc. Donk, m wè talè a, le celui de Bénin parlait de Dieu, le mot Dieu est gréco-romain. Donk, nan vodou pa gen Dieu, pa gen granmèt, pa gen être suprême. Ce sont des connotations ki gen. Sûrement, se te pwofesè la. Ouais, le professeur. Se tout des mots ki, kankou, mwen menm, mwen pa kwè nan Bondye blan, ou pa ka trete m de athée. Paske le mot athée est gréco-romain, se moun ki pa t kwè nan Zeus. Par la suite, athée pral vin pran yon konotasyon relijyez. Donk, il faut pas jouer avec les mots. Men ou konnen, fòk mwen ta ouvri yon ribrik pou ou nan emisyon. Bon, jodi a ou fè m pa al nan lanmè a, ou pa fè m pa al nan lanmè ak pitit mwen. Ah non, pa fè sa, pa fè sa. Ou ap gentan ale. M pap ka chak dimanch la, paske se jou sa m gen pou timoun mwen yo. E, men, sa nou vle konprann, anpil moun ap akile vodou. E, pa inyorans, mwen toujou di l. E mwen menm antanke ougan, mwen di de bagay. Gen vodouyizan, mwen s on vodouyizan. Gen katolik wongatè e gen vouzanyizan. Paske y a des tonnes de gens ki itil, wè, vouzanyizan se kisa? S on nèg ki bezwen yon bagay k al ka yon ougan. Ki itilize wonga pou l parvenir à ses fins. Men an okin fason l pa vodouyizan. Lè w pran yon nèg tankou Jovenul ki fè tout gwo lakou mistik yo, k al mande konkou pou l te prezidan, pou m pa ka trete jounen jodi a de Jovenul kòm vodouyizan. Li s on vouzanyizan. Sa m rele yon katolik wongatè, s on nèg ki vodouyizan, ki kwè nan Bondye, ki kwè nan sen, ki kwè nan Jezi. Li kwè nan tout bagay alò. Wè. Alòske pou li menm, li panse ke vodou a pa bon. Menm lè l ap pratike l, nan fon li menm, li tèlman katolik wongatè, li panse ke gen lanfè, gen paradi. Alòske mwen toujou di l dans mes écrits que le paradis se trouve entre les cuisses d'une femme noire. Paske ceux qui vous ont déshumanisé par l'esclavage, en aucun cas pa ta ka ba w yon paradi kote w pral heureux. E gade byen dans les clichés de l'Occident, tu ne trouveras jamais un ange noir. Se des anges blonds aux yeux bleus. E menm nan foto paradi y ap montre w la, w pa janm wè moun nwa ladan l. Donk la religion a été créée pour les blancs, au profit des blancs. E relijyon kisa l fè pi byen, se dezimanize ras ou. E w ap gade byen, plizyè relijyon, on sèl Dye, plizyè relijyon pou on sèl Bondye, men yon sèl Satan. Donk yon Dye pwisan kreye pwòp enmi l. E de toutes les planètes de la terre, il a choisi ki bò? Latè pou l voye Satan. Et sans Satan, il n'y a pas de crimesianisme. Moi, j'appelle pas ça le christianisme, c'est le crimesianisme. Parce que pour le chrétien haïtien, yon katolik pa kretyen, se li menm pwotestan ki kretyen. La ankò, se yon ignorans flagran. Parce que la base de toutes les croyances est romaine. Donk, an okenn fason, mwen menm ki dorijin yon peyi ki ta tou apòte a limanite, m pa ka bezwen yon dye pou m kowobore dir mwen. Paske avan lakolonizasyon, kisa nou menm, desandan de moun ke yo vin met an esklavaj, te konn lapriyè? Donk, l'esclavage a fait du noir un chrétien uniquement. Donk, an okenn fason, jounen jodi a, nou pa ka ap akile, adile, priye yon dye negriye. Donk, pa genyen nan vodou. Nan vodou pa gen priyè. Dakò. Bilolo Kongo, ke m kwè oditè yo sot tande la, ke bèl rale sa w sot fè pou nou. Donk, sa a se pe devan tout sa mwen menm m konnen ou kapab met nan bòl nou. Sa se pe tout sa mwen menm m konnen ou kapab met nan bòl nou. Men, ankò, jodi an ke se kesyon responsablite an ki konte anpil pou mwen. Wi, mwen dakò. E, ban m eksplike w byen. Le vodou a toujours été combattu, mais jamais abattu. Pa bliye, y a eu des gon kanpay de rejete ke legliz katolik te òkestre kont le vodou, avèk lapui de l'armée d'Haïti e prezidan a lepòk yo. Et n'oublie pas que ce pays n'est pas un pays laïque. Vodou pa gen moun ki ede l nan anyen. Vodou pa gen blan k ap vini pou fè òfelina. Vodou pa bay sinistre. Vodou di w si w bezwen rich se plante pou plante. Donk, nous avons toujours été combattus. Chak bagay ki gen nan peyi a, yo di se ONU bay kolera, gen 2 zan yo di w se ougan. Yo masakre ougan. Mò sida tou, gen mò sida, gen tout sa yo. Alòske, yo di se vodouyizan ki envante kout poud. Men, kout poud blan yo pa pale de li. Les cancers qui sont des brevets déposés, on n'en parle pas par ignorance. Chikungunya, sida, zika, ebola, tout se maladi ke blan envante pou l rich. Men se kout poud ayisyen an ki anraje. Donk la, se pou montre ke se kesyon de kolonizasyon ke nou t ap pale talè an, ke ki nan mantal moun yo jiska prezan, jan nou ap pale a. Paske se kwa? Le vodou se tout dabò. Dekolonizasyon mantal la pa fèt kounye a, objektif la se kisa nou pral. Men fòk nou fè l, fòk nou fè l. Atann, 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 men je vais t'expliquer quelque chose. Mwen menm, m antame yon travay de dekolonizasyon mantal. Bravo. Et ceci, mon travail, c'est pas seulement Haïti, c'est le monde entier. Bilolo Kongo connu mondialement. Donk, anpil moun toujou ap repwoche m ke m ekri, m pale franse, men m pa travay inikman pou 12 milyon Ayisyen. Mwen travay pou Lafrik antyè. Paske, al o Benen, y ap pale w de Bilolo. Al Mali, Togo, y ap pale w de Bilolo. Donk, je fais un travail pour l'émancipation de la race noire. E gade byen pou w wè jounen jodi a, un pays qui a été colonisé, détruit par la France. Jounen jodi a nou fyè pou n ap fete Sen Lwi wa Frans. Sou tab nou, nou pa bay enpòtans a pwa Kongo, nou bay enpòtans a pwa Frans. Donk, mantal nou tèlman larvé par les mensonges de ceux qui nous ont colonisés, nou twouve la nòmal pou nou konbat yon spiritualité qui a fait de nous des hommes libres. E mwen menm, se yon bagay m toujou renmen di, afè de l'ange de l'Eternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache du danger a, mwen menm mwen di ke Dessalines pwouve ke se manti. La plus grande armée du monde. Exactement. Non, yo pa t priye jou a. Non, m pa konn sa yo te fè. La plus grande armée du monde peye l la. 70 000 hommes de troupe peye l la. Et tu sais pas, nos meilleures scènes d'histoire de cette guerre ne nous a jamais été contées par les frères de l'instruction chrétienne. Fò al nan bibliyotèk Harvard, fò al nan bibliyotèk Royal of London pou jwenn istwa batay nou ke nou mennen kont blan. Gen yon selèb istoryen fransè, Pamphile Delacroix, qui a eu la vie sauve dans la bataille de la ravine à Couleuvre face à Toussaint. Se yon esklav li ke l te swanye ki sove l. Li di, Vous m'avez donné la vie, je vous rends la pareille. Esklav la dezabiye l, li mete l sou yon monti epi l fè l sove. Arive an Frans, misye di, L'histoire de ce peuple doit être contée. E se nan liv Pamphile Delacroix y ap di w, lè Tousen ap batay, li mete yon mouchwa jòn nan tèt li, epi w wè Tousen transfòme. Nan batay Ravin a Koulèv, il a écrit que Tousen pran yon boulèt kannon nan vizaj, ke se yon grenn dan Tousen ki rache, epi Tousen monte sou chwal la, l ap di an avan. E yo di se te Kapwa Lamò. Kapwa Lamò, idem. Men ce que tu dois savoir, pou yo parèt, pou yo rann tèt yo manyanim, yo di w ke Rochambeau a fait cesser la bataille pour présenter ses honneurs à l'officier noir qui vient de se couvrir de 100 ans de gloire. Mais nos livres d'histoire n'ont jamais mentionné ke Rochambeau t ap nouri chyen li avèk chè zansèt nou. Donk, notre véritable histoire n'a jamais été contée. Se mwen menm ki vin fè yon seri de ti ribrik ki rele Ti koze sou listwa. M ap eksplike Ayisyen sa w ye antanke pèp. E tu sais pas, le projet de Dessalines, menm sa k pi rèd la, yon peyi n ap chante la Dessalinienne, nou pa konn la constitution de Dessalines. Le discours de Dessalines prononcé le premye janvye, yo pa fè n etidye yo. Les lettres que Dessalines adresse à tout anpi ewopeyen pou yo di ke si nou tounen la a, se la mort qui vous attend, yo pa di w li. La lettre que Dessalines a adressée à Thomas Jefferson, président des États-Unis d'Amérique, pou l mande l achte tout nwa k lakay li, au prix de 8 dollars la tête d'un nègre, c'est pas mentionné. À l'époque, le nègre se vendait à 1 dollar 50. Dessalines a proposé 8 dollars par tête de nègre. Epi yo di w ke Dessalines se te premye moun ki te kraze kès peyi a. Yo pa janm di w ke les forts construits par Dessalines après l'indépendance. Epi sa k enraje a, jounen jodi a nou fyè pou n ap selebre drapeau d'un assassin. Pétion a assassiné Dessalines et c'est le drapeau de Pétion qui a le droit de cité dans le pays kote Dessalines fè nou lib. Men sa kolonizasyon fè w. Li fè w enkapab konn sa w ye. Donk gon moun la ki di m konsa, mande w si w se pitit Desalin. Wi m se pitit Desalin. Kòm chak grenn Ayisyen. Èske w fè pati de. M pa nan pati politik paske Bilolo Kongo pa ka swiv moun. M pa ka nan yon pati politik kote ke w ap pwone pitit Desalin e tout sa Desalin fè de bon ou refize fè yo. Paske kisa? Kisa Desalin te di pou yon bon Ayisyen? Pou yon bon Ayisyen, fò w yon bon pè de fanmi, fò w yon bon sòlda, fò w gen yon metye nan men w. Vwala kondisyon sine qua non Desalin pou èt yon bon Ayisyen. E jounen jodi a, metye sa yo rele metye manyèl la, nou ba yo vag. Paske Ayisyen renmen mete kisa, Cartier, Rolex. Men, lè Cartier, lè Rolex, kiyès ki fè yo? Se son dè artizan. Tout sa ki fèt pi byen nan mond lan, li pa fèt a la machin, li fèt a la men. E yo vann pi chè, si w ap pran de seri de. E jounen jodi a, gade, Lè w pran yon bèf, se kisa? Se tout yon endistri. Po bèf la, se soulye, se valiz, se sentiwon, se djakèt. Lèt bèf la, se lèt Nestle, se lèt an poud, se tout kalite. Zo bèf la, se bijou. Paske si w ap mete yon mont Cartier ki fèt avèk zo bèf, ou pa gen kòb pou peye l. E anndan bèf la se kisa? Se janbon, se fwomaj. Paske nou menm an Ayiti, nou pa konnen sa ki rele les parties d'une vache ou d'un bœuf. Nou masakre vyann. Wi, egzakteman. Donk, jounen jodi a, si peyi a nan eta sa, si pa gen pwodiksyon nasyonal, se pa vodou. Alòske les chansons vodou te anonse le glas de la production nationale deja. Lè w pran yon chante ki di w Latibonit o, yo voye rele mwen, yo di m Sole malad. Lè mwen rive, mwen jwenn Sole kouche. Kisa k te sole? Se te yon diri ke yo te konn fè nan mòn lè pa gen dlo. Donk chante vodou te deja anonse le glas de la production nationale. Lè w pran chante Mazaka Lagwa ki di, Mwen gen yon lè pou m rive yon tan m a chache yon kochon kreyòl pou m manje m p ap jwenn li. Donk, tout chante vodou anonse sa ki ta pral fèt la. Nan lòt langaj, yo t ap di se pwofesi. Donk, nan vodou, se ki. Nan vodou pa gen pwofesi. Non, paske tous les prophètes de la Bible n'ont jamais existé. Wi, egzakteman, se sa m di w. Donk, nan lòt langaj, yo t ap di pwofesi, m ta renmen gen mo a nan vodou. Mo nan vodou a, se di w ke mwen gen 4 je, ou gen 2. Mwen wè sa w poko ka wè. Egzakteman, bwa pi wo, grenn pwomennen, tou sa. Donk, zanmi oditè. Chante vodou yo te anonse tout sa k ap fèt la. Gen yon jou ka va rive, m a ba chache yon kochon kreyòl pou manje, m p ap jwenn ni manje. Se mwen Mazaka Lakwa ki di l. Donk, selon ou menm, ke nou menm dan le vodou, nou toujou kenbe kòn nan? Bon, tande, si jounen jodi a gen volay. Gen poul nwa, gen kòk wouj, gen kòk zenga, sa k fè gen yo? Wi, egzakteman, se vodou a kenbe l toujou. Donk, kòk zenga, se kiyès ki sèvi avè l ankò? Azaka Mede. Azaka Mede. Ou konprann? Kòk wouj, wè, kòk wouj se ogou. Ou gen kòk pent, ou gen kòk nwa, ou gen poul kayèt ki fè tretman. Wi, egzakteman. E se pa sèlman tretman sinatirèl, tretman natirèl. Donk, se pasasyon de yon maladi natirèl nan yon pye bwa, nan yon bèt. E kòk, kòk zenga kòmanse an vwa disparisyon. Paske tèlman gen yon kouri mache sou yo, yo pa menm kite yo grandi. E kòk sa pa menm gentan vin arive a matirite pou l fè pitit ak lòt ki pou bay kòk zenga ankò. Donk, èske se pou fè maji? Paske nou t ap tande yon zanmi o Benen ki t ap di nou konsa ke kounye a la gen yon pratik ki sou vodou an ke moun ki ap itilize l pou yo fè lajan ap fè vodou an pèdi tout esans li. Men tande, poukisa yo pa di yo pa pale mal du prêtre qui vit de son autel? Ah bon. Donk la ankò se yon lòt deba. Nou pral. Paske m al eksplike yon bagay. Yon poul nwa. Ou al nan mache y ap mande w 400 dola pou li. Vrèman. E se paske yo konnen kisa w pral fè avèk yon poul nwa. Kiyès ki sèvi a poul nwa? Èzili? Èzili Dantò. Ah bon m pa mal non, sa w wè. Bon, e m ap eksplike w yon bagay. Il y a cette hypocrisie ki karakterize sosyete ayisyèn nan. E mwen menm, m se yon nèg m fè tout peyi a, m mache anpil, m al nan dans tout kote, tout kote yo envite m m ale. E se etonan pou wè gen de moun w pa ta imajine k ap kritike vodou epi ki pral bò kote m. Wi. Donk, se ipokrizi sa a pou n chase. Tankou m ap salye pwofèt Mackenson kòm pi gwo ipokrit ki genyen. K ap fè dans Èzili Dantò, k ap abiye tou de wouj, k ap bay diven, k ap, epi li di w l ap fè fèt pou Sentespri. M ap salye lòt pastè k ap fè moun abiye tou de wouj, k ap mennen bèf anndan legliz yo. Non, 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 non. Fò yo sispann ak ipokrizi sa. E m ap salye tout pastè k ap pase pa ti pòt dèyè pou yo vin travay kay ougan. Donk, m panse li t ap posib ke m te a met de devan w la yon bon jou, men kòm ou di m dimanch yo, m ap ba w anviwon 3 mwa aprè sa n a fè l. Petèt, petèt, men mwen menm, men sa m vle fè nou konprann, yo di ke se vodou a ki pa fè travay li, ke nou pa ini. Men m ap di yo sa, gon sèl vodou. Nan vodou a, tout moun sèvi menm lwa. Tout moun se sèvitè Ogou Feray, tout moun jete kafe lè lendi maten, tout moun depoze kleren. Nan vodou a, pa gen sèk. Wi, egzakteman. A l'instar des autres. Non, non. Nan vodou, pa janm gen moun ki di w ke Dantò renmen w, Ogou renmen w. Pa janm gen moun ki oze di w ke fò w vin vodouyizan. Le vodou est un appel de l'intérieur. Parce que vous êtes l'émanation de vos ancêtres. À travers vous, c'est la vie de plusieurs millions d'ancêtres qui vous ont précédé. Dakò. Se sa vodou a ye. 37 18 10 33, m konnen ke gen anpil moun ki yon jan ap soufri la, y ap di se kilè liy nan ap ouvri, 37 18 10 33, e Samy m pa kwè nou ap menm gentan pran twòp mizik non. Donk nou pral wè kòm nou genyen yon ougan ansanm avèk nou la, nou gen yon manbo ki te fè yon ti pale ansanm avèk nou depi Benen, li menm li di li se yon gerisè, sa vle di ke yon moun ki ap fè geri, Ki gen don. Ki gen don. Donk nou pral tande li rapidman, l ap li ap ba nou yon ti kout priyè, m panse se aprè yn fwa manbo a fini nou kapab kòmanse rele 37 18 10 33 paske lè a yon ti kras ap bwè nou, nou p ap gentan pran poz mizik jodi a. Samy? Fò bay mizik wi, si gon gangan nan gala fò bay yon mizik ogou mezanmi. Samy fò ta banm yon ti ogou. Samy, ou la? Bon, moi on m'appelle la reine, mais il y a non Je suis une voyante et guérisseuse traditionnelle. Je suis au Bénin, je suis au Bénin. Je pratique le vaudou. Le vaudou est une divinité qui fait beaucoup de miracles, qui fait des dons, qui agit sur l'âme de l'âme humaine. Le vaudou a beaucoup de qualités. Bon, j'ai le vaudou dan, vaudou sakpata, vaudou dou, vaudou henyoso. On pratique aussi le fa, l'oracle du fa, oui, pour voir ce qui se passe. Donk, nou sot gon lòt, donk, nou sot gon lòt ti mòso la ankò. Donk, pou montre nou ki jan ke gen de seri de moun ki pratike vodou, men ki admèt li, men pa kont, lakay pa nou, nou konnen ke gen moun ki tankou Bilolo Kongo ki di, bon, mwen menm m se ougan, m se manbo. Nou gon, Samy, nou gon oditè. Bonjou, bonswa. Gon ti bagay mwen te vle ajoute avan w kontinye ale. Wonga, se kisa? Se mèt les forces de la nature. Bilolo, m gon oditè. Wi, zanmi m. Alo? Wi, m ap koute nou depi vil. Wi. E enfòmasyon ke m ta renmen konnen se èske mwen kapab konnen ki espri ki ap mache ansanm avè m? Kòman m ka fè pou m kapab gen prèv sa pou m ka fè moun konnen dirèkteman? Se kesyon sa m ta renmen poze pou nou eklèsi m ladan l silvouplè. Oh, èske w tande kesyon an, Bilolo? Ki espri ki mache ansanm avèk li? M kwè. Alo, ou la, oditè? Alo? Ki espri ki mache ansanm avè li? Donk, non, sa e nimewo l ap ba ou, Bilolo, pou l pase pou fè konsiltasyon nan klinik ou. Yon bagay ki senp, wi. Li pa menm bezwen fè konsiltasyon, l ap met yon vè dlo bò tèt li. Dakò. Ok. W ap met yon vè dlo bò tèt ou, yon mòso kann avèk yon anana, yon tas kafe anmè, yon tas kafe dous. Epi sa k mache avè w la vin pale avè w. Sa sèlman. Pou di m gentan tande l, an ma retande l nan repriz la. Yon mòso kann anana, yon vè dlo, yon tas kafe anmè, yon tas kafe dous avèk yon anana. M ap salye Marie Medson Estricler, donk se li menm ki dekwoche gwo tonton gason sa pou nou jodi a, donk ki fè n la. 37 18 10 33, n ap kontinye pale, donk. Wi, gon bagay mwen te vle fè w konprann nan vodou pa nou an. Le vodou haïtien tel qu'il a été conçu est né dans la douleur, dans la misère et dans la privation. Paske yon nwa ki te konn ap bat tanbou était puni de mort par le code noir. Wi, exactement. E malgre ke yo te Pa bat tanbou konvèti w. sèlman, depi yo sispèk ou gen aspirasyon Wi. an. Malgre ke yo te konvèti w dans la religion catholique apostolique romaine, Ce qui caractérisait un chrétien ou pa t gen dwa avè yo. Ou pa t gen dwa ou pa t gen dwa batize pitit ou nan legliz yo. E se sa k fè nou pral devlope yon mo ki rele nan vodou andoye. Wi, andoye talè nou ap pran li an bilolo, nou gen oditè an liy. Non, sa se trè enpòtan pou m pa bliye talè. Fè yon ti parantèz m ap ouvri, se trè enpòtan. Oditè w ap eskize m, bilolo, ban m yon ti parantèz. Wi, ban m yon ti parantèz. Ann ale yon ti kras rapid pou yo, paske. Andoye a, andoye a se yon fòm de batèm ki te genyen nan la relijyon kretyèn. Men nou menm nou pral pran ni pou n ka batize pitit nou jan nou te konn fè l lè n te ann Afrik. E, pa bliye, prèske 3 milyon zansèt nou mouri nan koloni sa a. E w ap mache nan tout peyi a, tu ne trouveras point un cimetière colonial. Nou pa janm fè remak sa a. E nou pa janm poze tèt nou kesyon, poukisa anpil kote nan peyi a rele Lasalin e Lafosèt? Tout kote ki rele Lafosèt, se te de fòs komin, kote lè zansèt ou te mouri, yo te lage yo ladan l. Di w nan ki faz m twouve la? M santi se yon gaspiyaj n ap fè la jodi a. Paske gen tèlman bagay gen pou di. Pou n konnen. Pou n konnen. Se sa fè m di w, ou oblije pran ribrik ansanm avèk nou, menm si se pa dirèk. Non, m pa konnen. E men yon lòt bagay ankò tou, m ap di yon vodouyizan, t'as nullement le droit de di ke w pral fè yon libera pou mò, paske zansèt ou pa t pale laten. Ah, libera se laten. Zanmi m an, bonswa. Wi, alo. Wi, alo. Wi, m ap koute w sou Delma. Wi. Wi, yon resèt nou sot bay pou yon mesye la, mwen pa Ou pa gentan pran resèt la. M di bay a nimewo kabinè w, w ap rate lajan la. M pa bezwen lajan sa yo. Èske m ap ka bay nimewo reprann mwen silvouplè? Ebyen dakò. Ya reprann li pou ou a la fen de emisyon. Mwen konn sa sèlman, e resèt sèlman m bezwen. Wi Bilolo. Nan travay pa m sa fè kèk ane Jesus, donk Madan Jesus sa nou. Oh dezole Ayibobo e pa Ayibobo non e pa Ayibobo ki la. Yo di ay jou Danmbala ti sole. Danmbala. Bonsoir. Alo. Wi alo bonsoir. Bonsoir. Alo. M ap salye w tou e mèsi Ayibobo pou ou. Ou pale de vodou ayisyen. An menm tan lè m ap tande w m pran pwoblèm ak kèk kesyon. Ou pale de vodou ayisyen se ke ou aksepte yon patikilarite nan vodou ayisyen an pa rapò a lòt vodou yo. E poukisa w gen pwoblèm avèk kesyon selon vodou ayisyen? Poukisa m gen pwoblèm ak? Ou di ki patika ou kapab repran kesyon an rapidman silvouplè? Men se Bilolo pale de vodou ayisyen. Bon, lè l mansyone vodou ayisyen, li mete etikèt sa, nou konnen ke vodou ayisyen li gon patikilarite ki fè yo rele l vodou ayisyen pa rapò a lòt vodou ki gen. Ah, dakò. Se toutafè nòmal paske pa bliye ke notre vodou c'est le creuset, Ayiti se krezè plizyè sivilizasyon. Ou gon fòm de sòsèlri ki vin antre nan vodou a, dû aux Anglais, aux Espagnols, aux Français. E gade byen pou wè, nou pa fè maji nan vodou. Paske maji, ce sont des recettes ke w jwenn nan yon liv. Nou menm nou fè wonga. Se yon bagay ki enteryè, ki entrensèk a ou menm. Lè yon moun vin kote w, Epi, ou konn sa pou fè pou li. N'oublie pas se 450 000 moun ki te nan esklavaj ki pa t konn li. Donk, anpil ougan itilize des livres qui ont été écrits par des abbés, des moines français. Lorsque tu prends La Poule noire, Le Dragon rouge, Les Clavicules du roi Salomon, yo pa ekri an ayisyen. Donk, yo itilize yo pou yo fè maji an Ayiti. E se yo menm ki gon pakèt bagay sòsèlri. E gen anpil moun tou ki pran bib tou, yo itilize l pou fè leson. E sesi se sa on seri lòt de moun ki pratike sòsèlri te konn fè depi la nuit dè tan. Donk, notre vodou est différent parce que c'est un vodou libérateur. Se pa on vodou ki fè w tann. Se on vodou ki aji. Se on vodou ki geri. Et c'est un vodou qui rend libre. De toutes les nations qui ont été esclavagisées par l'homme blanc, c'est le seul pays qui a réussi à être libre grâce à nos pratiques ancestrales. E se pa mwen ki di l, se blan an ki ekri l nan liv ke l genyen nan tout lòt peyi. Li di ke w te konn ap mache tire sou bann ame yo, kankou Lamoderans, Kakapoul, Bayakou, y ap mache sou ou. E y ap chante, boulèt kanno se pousyè, bayonèt se papye. Donk, nou son, nou gon vodou ki a été au service d'une cause. Et cette cause, nous l'avons rendue universelle en faisant de l'homme noir un être libre, libéré des chaînes de l'Occident. Donk, e sa k fè vodou ki pratike o Bénin an n'a jamais rendu le Bénin libre de la colonisation française. Ceux qui ont été libérés en Afrique l'ont été de fait. Parce que la France a voulu leur accorder une certaine libération. Se pa nou menm ki te bat Fransè, ki te bat Anglè. Donc voilà ce qui fait la beauté de notre vaudou. C'est un vaudou libérateur et un vaudou contestataire. Ayibobo. Gen anpil moun k ap rele, men sa vrèman fè m mal ke m p ap ka pran yo, paske m poko gen 2 zèdtan, paske m toujou di nou sa. Bon, e di moun sa yo ke yo ka swiv mwen sou yon paj ke m rele, ki gen ki rele Vodou. Wi, di l pi fò pou yo, epi. Mwen gon paj ki rele Vodou, VODOU, n ap wè foto m sou li, yon nèg lèd, gwo djòl, gwo zòrèy ak linèt, se mwen. N ap wè paj la, mwen gen Katyopa Kamit, yon lòt paj ankò. E nou ka swiv mwen sou paj mwen Bilolo Kongo avèk lòt paj mwen ki se non kolon an, Arby Rock. E tout sa m di yo. Ah, non kolon an se? Arby Rock, le nom du colonisé. Donk Bilolo Kongo a se an souvni a nos ancêtres ki te prefere jete tèt yo nan lanmè, ba reken manje yo, olye pou yo te vin esklav sou tè sa. Dakò Bilolo, jodi an ke gen anpil moun ke ki konpare depi w di vodou yo wè sòselri, donk mwen menm nan rechèch mwen, mwen wè ke vodou avèk sòselri se 2 bagay nètman, nètman diferan, yo pa mache kòt a kòt. Non. Nan vodou ou jwenn don, ou jwenn gerizon, ou jwenn pwoteksyon. Tout bagay. Men ki pa gen. Ou jwenn lajan. Bon, ou jwenn lajan. Ou jwenn manje, ou jwenn ja. Resèt lajan, ou konnen? Resèt lajan se kisa? Se met tèt ansanm, travay ansanm. Y a pas deux, y a pas trois. Donk, youn nan bagay ankò ki trè enpòtan ke mwen menm kòm moun ki. Ou konnen ou touche yon gwo pwen la san w pa konnen l, san w pa konprann sa w di a la. E m ap fè yon ti parantèz sou li. Wi, ann ale, lè n rive tande. Pa bliye, premye moun ki fè zansèt nou tounen zonbi, se lòm blan. Lè li monte nan mòn avèk 4, 5 chwal al sere trezò, sa yo vin rele ja a, epi li touye esklav yo. Ki te pote l la. Donk, il a fait de ces esclaves là yon gardien immatériel de trésor a. Ok? Epi apre sa, yo rache kè moun nan, yo al fè yon mès nwa avè l anndan yon legliz. E ou pral vin gen yon seri de sosyete sekrèt ann Ayiti ki rele Galipòt, ki rele Konvwe. Galipòt, se celui qui garde la porte pour le blanc. Lè yo mande kot Ti Jan, li galipòt, sa vle di l ap gade pòt la. Se a pati de ces recettes que les blancs faisaient ke nou pral vire yo kont blan nan guerre de libération nou. Donk, premye moun ki fè zansèt ou tounen nanm pou gade ja yo, se blan an. Epi sa k pi rèd la, lè w gen menm zansèt sa ki apre yon sèten tan vin lib, nanm nan rive lè pou l monte, pou l delivre, li vin di w men tèl kote w ap jwenn lajan sa, e legliz di w se dyab. E men blan ki te touye zansèt ou a pa dyab. Non, li pa dyab. Men se zansèt pa w la ki dyab. Se Senyè a. E tou se, e peyi a ranpli de sèj la. An nò masif ke yo rele Carolus. Ou konn ki priyè pou fè pou vin di w. Nou pa priye nan vodou. Nan vodou nou fè demand, nou pale ak kòsmòs la. Nou kanpe fas solèy la, nou gen goblè dlo nou nan men nou, epi nou bwè 3 gòje tafya. Wè. Epi nou di, men sa nou atann de tèl espri. Nou kòmande l pou l ba nou. Nou pa lapriyè. Priyè vle di siplikasyon. Imilyasyon. Nou pa imilye tèt nou. Dakò Bilolo, donk nou pap mande ankò, n ap priye. Youn nan bagay ki vrèman, vrèman. Nou pap priye ankò, n ap mande. Wi, nou pap priye ankò. N ap mande, ayibobo. Youn nan bagay ki vrèman enterese m mwen menm nan vodou, ke se paske nèg lan prefere pran pwen sou pwen, e se yon fason ke pou l kapab travay avèk fòs ponyèt li pou l gen sa l bezwen an aswè fwonn, ki diferan ke l pa pral mande, l pa pot bòl blanch li, li pa fè ti bagay jan w te di an, ke fè moun vin ap ba li tout lasent jounen vin ap mezire. Donk, se yon bagay ke ki vrèman montre ke de tout fason nou gen yon estim la ke nou bezwen ranfòse l chak jou pi plis. Ke m ap voye yon salitasyon espesyal pou Carl Henry Demon, m sonje ke m te gen yon emisyon sou radyo l lan, ke nan ti pale nou te konn fè, ke mwen menm emisyon m nan te plis, se toujou menm emisyon an, devlopman. Donk, m te konn ap wè kisa l ap fè kote ke nou te konn ap fè echanj pou n di konsa ke pou moun yo reprann fòs yo detanzantan, se fè yo santi valè yo, paske dans le vodou, le plus souvent, gen de seri de moun, gen de seri de moun ki konn anvi pa konn valè yo, rejte tout bagay. Samy, li 2 zè, m panse ke w lage 2 zè a pou mwen, pou m ka di 2 dènye mo yo, m ale. W ap koute Radyo Mega, gwo radyo a, li fè 2 zè. Li fè 2 zè sou gwo radyo a, sa vle di ke se lè pou n ale. Mèsi a Chemin Ouvert Assurance de Santé ki pèmèt nou la jodi an. Nou pa bliye Botikat HC 509 avèk Mesye Dimanche ki toujou la, se enfatigab pou li vin kapab ba nou imaj, pou li kapab fè nou reviv emisyon sa a yon lòt jan. Jodi an nou te ansanm avèk Bilolo Kongo kote nou t ap pale, paske jodi an se premye dimanch, se edikasyon, nou ta pral wè andedan sosyete a. Fò w gen yon ide anplis de kisa bagay yo ye pou w pa mal abòde yo. Nou gen anpil moun ki t ap eseye reyaji la. Nou gen Serge, nou gen Annie Silmèt, nou gen nan entènasyonal la plizyè moun tou ki t ap reyaji ke jodi an ke nou pa ka ale pi lwen, sijè an bèl, mwen renmen chita, m santi m ta chita la. Bon, antouka, mwen remèsye w pou envitasyon. 2 zèdtan ap vini, 2 zèdtan ap vini, lè sa m kwè n ap fè apèl a Bilolo Kongo ankò, lè sa pou nou kapab chita, pou nou vrèman byen pale. Donk, ou menm ki ta renmen sipòte emisyon an, ki pou fè nou jwenn 2 zèdtan nan, son fason ke pou sijè yo kapab ale pi lwen, konpoze 37 18 10 33, pa bliye, emisyon sa a, son emisyon peye li ye, donk, fòk nou jwenn sponsor, fòk nou jwenn piblisite pou nou kapab ale devan. Bilolo, bon dènye mo pou piblik lan pou n ale. Bon, e m ap remèsye tout moun ki te poze kesyon. Jan m di nou an, nou ka swiv mwen nan paj mwen yo. E anpil moun k ap rele. E mwen s on pèsonaj piblik. E telefòn mwen se 37 10 22 36. Donk, ou ka WhatsApp mwen. E si w te gen kesyon w te bezwen fin poze, m a reponn yo pou ou. WhatsApp mwen, di ou t ap tande m sou Radyo Mega, ban m non ou, epi n a fè yon ti koze. 37 10 22 36. Ayibobo. Lè a rive, nou ale, randevou a kase dimanch pwochen pou yon lòt pi bèl emisyon, chak jou l pi bèl wi, donk Bilolo Kongo m pwomèt nou paske gen tèlman gen moun k ap ekri, fòk li tounen, donk ou di m e pa yon dimanch, men l ap yon dimanch kanmenm, si e pou an dirèk. Non, lè dimanch se jou. Pa tout dimanch, wi, pa tout dimanch. Bon, mwen tjou pa pitit mwen yo. Donk nou ale, merci à mon mari Edson Estriplè epi à ma fille Alprinta Estriplè, m renmen nou anpil, randevou a kache dimanch pwochen, Samy.